Kòman nou ye guys, se Fike se Fashion modèl jenès la pa gen 2. Jodi a la m pral pran outfit pou m al regle kèk bagay, kèk aktivite, m gen m al labank, e m gen kèk bagay m al achte tou. So, m pral pran outfit la ki trè klas, trè nòmal e ou menm ki renmen fashion, ou ka pran ti outfit sa yo lè samdi, lè w pral regle yon seri de ti bagay ok. So, m pran pantalon sa a, trè nòmal ok. M pran mayo sa a, Fike se Fashion. M pran bòt blan m nan. Tèt chaje. M pran ti valiz mwen, nòmal, epi ann gade kijan outfit la ap soti. Let's go! Manman frenk! Manman! Yes! Se konsa, madanm nou an pral pran lari la. M gen m al labank e m pral achte kèk bagay tou. So, kijan nou wè m, kijan nou wè m avèk ti nouvo stil sa, trè klas, trè nòmal, trè dope. E guys, nou menm k ap swiv mwen, kwè m si nou vle. Nou pral jwenn bagay chak jou. Ok? So, ou menm ki renmen fashion, ou menm ki renmen abiye, so kouman w ap ban mwen sou 10 pou outfit sa? Let's go. Se yon outfit ke m just pran, se pa okenn kote espesyal ke m prale, m just pral labank epi al achte kèk bagay. That's it, that's it. Trè cool, trè relax. Ok? Kouman w ap ban mwen sou 10? Fike se Fashion, modèl jenès lan.